Lik chapitre 16, eskize, vèsè 19 jisko vèsè 31, ou pral wè istwa a pral rakonte nou e yon nonm ki te rich anpil avèk yon pov yo te rele pov Laza. Yo di nou e nonm rich sa, e misye te toujou abiye avèk bèl twal wouj e blan ki te koute chè anpil. E yo di nou kòman misye te konn fonksyone nan istwa a. Yo di nou misye te toujou fonksyone tout lasent jounen, se te gwo banbòch ki te konn gen lakay misye. Men y ap, istwa ap rapòte nou la, e alò pòv Laza li menm ki te kouche nan papòt nonm rich la, Laza te kouvri avèk maleng, li te byen anvi plen vant li ak bagay ki t ap soti anba bouch grannèg lan. Men, malerezman, sa ki pi rèd lan, chen t ap vin niche maleng Laza. Ebyen, mè frè e sè, alò istwa ap rapòte nou la, kòman nonm rich la te konn ap fonksyone. Nonm rich la se te banbòch tout lasent jounen, se te abiye avèk bèl twal wouj e blan, alò ki te koute chè. Men pòv Laza li menm, pòv Laza te nan yon sitiyasyon ki te deplorab, pòv Laza ki te nan yon sitiyasyon, e non sèlman li te malerez anpil, e Laza tout kò l se te maleng, e chen t ap niche maleng Laza, e non sèlman Laza t ap fè yon vi tankou chen, e chen t ap niche po Laza. E aswè ou menm k ap tande m, byen petèt ou ka pa yon dezyèm Laza, byen petèt ou ka pa gen maleng sou po w, byen petèt ou ka pa nan sitiyasyon ke Laza t ap viv lan. E sa fè aswè a m vin di w, nan plas ou ye a, rete la, pa dekouraje, kenbe fèm nan plas ou ye an. Kote w wè w ye an, se Dye k mete w la, pa deplase, rete kote w ye an, paske Laza te rete kote l te ye an. Laza pa t deplase, Laza pa t sòti, malgre imilyasyon, Laza te rete la, malgre desepsyon, Laza te rete la, malgre chen t ap niche maleng sou po l, Laza te rete la, malgre Laza te toujou ap tann sa k ap sot anba bouch grannèg lan, men Laza te rete la, paske m santi Laza te gen yon fèm asirans, Laza te gen yon fèm konfyans, m santi Laza te gen yon espwa, li gen pou l reviv ankò, e sa fè m vin di w aswè a, rete nan pozisyon kote w ye an. E sa fè m vin di w aswè a, rete nan plas kote w ye an, pa gade sou ti Jan, pa gade sou ti Jàn, e m santi pou m pote yon konsèy pou. Amèn. E m santi gen moun o dènyè jou an ki pral rele, gen moun o dènyè jou an ki pral kriye, gen moun o dènyè jou an ki pral pase anpil frakas, ki pral pase anpil mizè. Men elas, amèn, elas, l ap deja twò ta. Elas, pòt lagras la pral fèmen. E m santi nan moman sa, e pa dlo natirèl la ke nonm sa te swaf. M santi pou m di w, se lòske Laza dans le paradis, amèn, tout nanm Laza se dlo, dwèt Laza se dlo k ap pete, pla pye Laza se dlo, tout rad Laza ap mete kounya, ce sont des vêtements en or, bagay wayal, amèn, amèn, bagay presye. Laza k te imilye a, wi, Laza k te abandone a, wi, Laza chen t ap niche a, amèn. Kounya rad ki sou Laza, se bagay wayal, se bagay presye, paske Laza nan yon pozisyon ki trè elve, Laza nan yon pozisyon espesyal, e nonm rich la vin swaf, nonm rich la ka bwè yon ti dlo, e m santi aswè a pou m di w, kèlkeswa moun ki pa gen laprezans de Dye anndan w, w ap toujou swaf, depi w pa gen laprezans de Dye anndan w, w ap toujou nan nesesite, depi w pa gen laprezans de Dye anndan w, w ap toujou bezwen yon bagay, w ap toujou manke yon bagay nan vi w, w ap toujou an kolè toutan, amèn wi, e m santi nonm rich la, e pa dlo l te swaf vre, e pa t anyen l te bezwen vre, e paske l te manke laprezans de Dye, e m santi nan moman lè nonm rich la t ap byen mennen, lè nonm rich la t ap byen pase, yo te konn vin ofri l dlo sa, amèn, yo te konn pot dlo a ba li, li te konn ap meprize dlo a, amèn. Amèn wi, yo te konn pot dlo a ba li, li te konn di yo pale anpil nan tèt li, e m santi aswè a pou m di w, il y a des parfois ou konn ap pote bon dlo a ba yo, yo di predikatè sa preche twò long, ou konn ap ba yo bon dlo a, yo pa gen tan pou yo ret tann non, amèn wi, ou konn ap ba yo bon dlo a, e m santi pou m di w aswè a, gen moun ki pa konn menm gen tan pou yo tann leson dominikal, si yo tann leson dominikal lan, yo pa ka tann resitasyon, amèn wi, si yo tann resitasyon, yo pa ka tann gran sèvis, amèn wi, si yo tann gran sèvis, yo pa ka tann mesaj, amèn wi, si yo tann mesaj lan, yo mare kè yo, yo pa ka tann benediksyon, paske gen zafè pou y al regle, amèn, men tandike se dlo a y ap meprize, e m santi aswè a pou m di w, si w te konn meprize bon dlo sa, ranmase figi w, ranmase karaktè w, e m santi pou m di w aswè a, pa kite pèsòn jwe avèk karaktè levanjil ou, paske kote w ye la Bondye mete w, rete la, e nonm rich la pral swaf, li pral swaf, amèn, e Epi l pral swaf. Men malerezman, yo pa t ka fè anyen pou li. E m santi pou m di w ankò, li te konn ap meprize dlo vivan sa a. Dlo sa ki se la parole de Dieu. Dlo sa ki se Jezikri. Dlo sa ki se Senyè dè Senyè. Dlo sa ki se la prezans de Dieu. Li te konn ap meprize dlo a paske l te gen mwayen. Li te konn ap meprize dlo a paske l te gran nèg. Li te konn ap meprize dlo a paske l te gen kapasite. Li te konn ap meprize dlo a paske l te gen dekwa viv. Amèn. Men lòske kounye a, li dans le séjour des morts, e lòske yo pale dans le séjour des morts, le séjour des morts, se yon separasyon entre le paradis et l'enfer. Le séjour des morts, gon gwo tou ki separe l. E pral wè, lòske lonbrik sa yo rele pè Abraram, pè Abraram pral di l, mwen pa ka fè anyen pou ou, paske kote m ye a, gon tou ki separe nou. M santi aswè a pou m di w, lanfè ret nan lanfè, paradi ret nan paradi. E m ta swete aswè a, ou menm ki te konn meprize dlo sa, pa kite se lè w nan sejou dè mò pou w al swaf. Ou menm ki te konn meprize dlo sa, pa kite se lè w rive nan sejou dè mò pou w pral rele pè Abraram. Lè sa l p ap ka fè anyen pou ou. Pou w pral rele pastè. Lè sa l p ap ka fè anyen pou ou. Ou pral rele predikatè. Li p ap ka fè anyen pou ou. E m santi nan moman sa, menm lòske lonbrik sa ta jwenn yon nèg ki parèt devan l pou ta ba l dlo sa pandan 5 èdtan. Amèn wi, li p ap pase swaf li, tèlman l ta santi l ta bezwen l. Menm lòske ta yon predikatè k ap fè etid pou li pandan 5 èdtan, li santi l p ap sifi. Men malerezman, li pa ka jwenn yo ankò. Malerezman, li pa ka tande yo ankò. E nan moman li a l ap soufri anpil. Bagay yo rèd, amèn. Bagay yo di, li pa ka reziste ankò. Pè Abraram di, m pa ka fè anyen pou ou. M pa ka gade fè anyen pou ou ankò. E pè Abraram, fò gen pitye pou mwen. Elas, m pa ka fè anyen pou ou. Ou pral wè, mi lonbrik lan pral rele pè Abraram ankò. Se la m pral di w, Laza pral devni yon delege. Li di pè Abraram, tanpri voye Laza lakay papa m pou mwen. Amèn wi. Voye Laza lakay papa m pou mwen. Voye Laza kot frè m yo. Paske kote m ye a, amèn wi, m pa ta renmen pou frè m yo vin la. M santi pou m di w aswè a, lòske lòm nan pozisyon, li santi se tout fanmi l yo pou ta la. Lòske lòm nan pozisyon, lòske lòm ap jere yon plas, avan l ta pran etranje, se fanmi l l ap chèche, se madanm pitit l ap chèche, se frè l, sè l l ap chèche. Amèn wi, se zanmi l yo l ap chèche. Ay, men nan moman nonm sa ye a, bagay la tèlman di pou li, misye pa ta renmen frè l yo vin bò kote l. Amèn wi, misye pa ta renmen frè l yo pwoche bò kote l, misye pa ta renmen sè yo pwoche bò kote l. Li di, Pè Abraram, souple, Pè Abraram, Pè Abraram, silvouplè, voye Laza lakay papa m pou mwen, paske m gen frè m yo, amèn, m pa ta renmen yo vin kote m ye a, m pa ta renmen yo vin nan touman. E m santi aswè a pou m di w, si w pa chanje fizi w depol, pa kite se lè w al nan sejou dè mò. Pa kite se lè w rive dans le séjour des morts pou pral reflechi. Amèn. Nonm sa pa ta renmen se frè l yo vin kote l ye a, paske bagay la te di anpil. E m santi pral gen kriye, m santi pral gen rele, paske kontra latè pral fini. Ou menm k ap tande m aswè a, m santi pral gen anpil rele, pral gen anpil kriye. E nou wè kòmansman, e nou wè kòmansman bagay la kòmanse. E m santi pral gen kriye apèn, paske bagay la pral fini, kontra latè pral fini. Menm jan otè a chante, li di, o wi se vre, si Jezi pa resevwa mwen, amèn, nan pòt syèl la, gon santinèl ki kanpe la, baton nan men l, o, si m sove l ap resevwa m, men si m pa sove, l ap di m ale. Men ki kote m prale lè sa? Èske gen repantans pou mwen ankò? E nonm rich sa nan moman l te ye a, li ta bezwen lapantans, men l pa t ka jwenn repantans, paske l te meprize dlo a. Amèn. Li te meprize dlo a, e kounye a l vin swaf. Amèn. Li pa ka jwenn dlo sa pou l bwè ankò. E m vin di w aswè a, kèlkeswa moun ki gen la prezans de Dye anndan w, ou pa ka swaf. Amèn wi. Kèlkeswa kote w ta ye, nan dezè a, nan vale a, nan montay la, nan mòn, nan plèn yo, ou pa ka swaf. Amèn. Menm lòske w t ap mache konbyen kilomèt pa è, ou pa ka swaf. Paske la prezans de Dye anndan w, paske gras la anndan w. Amèn wi. Laza pa t swaf ankò. Laza. Laza pa t nan mizè ankò. Laza pa t gen malè ankò. Amèn. Laza te tèlman byennere. Laza t ap rejwi nan palè wayal. Laza t ap byen mennen. Laza t ap byen pase. Amèn. Men nonm rich lan kounye a la, li te nan mizè, li te nan touman, vè t ap pike l. Amèn wi. Chalè nan kò l nwit e jou. Pa t gen solisyon pou li. E pè Abraram voye Laza non. Pè Abraram pral reponn li. Li di, monchè, gade, gen Moyiz ak pwofèt yo pou avèti yo. Se pou yo koute yo. Amèn. Ou pa kwè nonm rich lan pral di pè Abraram? Non, pè Abraram, yo p ap tande. Amèn. Yo p ap tande. Amèn, wi. Paske wi, sòti pou m di w aswè a, yo p ap Predikatè non, yo p ap tande w. Frè Jeze, yo p ap tande w. Dyakelou, yo p ap tande w. Dyakamoni, yo p ap tande w. Dyakonès Deni, yo p ap tande w. Pastorès Andrena Chan, amèn, yo p ap tande w. Men youn nan bagay m renmen, menm lòske w p ap tande, e m vini pou m di w aswè a, menm lòske w p ap gen tan pou li voz mwen yo, menm lòske w p ap ba yo valè, paske se bon dlo a yo ye, ou p ap bay voz lòt moun valè, paske se bon dlo a yo ye, ou p ap bay mesaj yo enpòtans, paske se bon dlo a yo ye, men gon lè k ap rive, si w mouri, ou pa gen tan chèche bwè bon dlo sa, ou gen pou swaf, amèn, kote w pral ye a w gen pou swaf, nan demè w ap ye a w gen pou swaf, dans le séjour des morts w gen pou swaf, e lè w va swaf lan, ou p ap ka fè anyen, lè w va swaf lan, ou p ap ka jwenn, paske w pa t ale avèk li. E m sòti pou m di w aswè a, moun ki p ap swaf, se moun ki t ale avèk prezans de Dye. Moun ki p ap swaf, se moun ki te mouri dans le bras de Dieu. Moun ki p ap swaf, se moun ki te rete dans la sanctification. Moun ki p ap swaf, se moun ki t ap mache selon la volonté de Dieu. Moun ki p ap swaf, se moun ki te rete fidèl avèk Bondye. Moun ki p ap swaf, se moun ki te rete avèk entimite avèk Bondye. Men depi w pa t rete nan liy nan, ou gen pou swaf e yo p ap ka fè anyen pou ou. Menm lòske ou sòti pou m di w aswè a, ou menm ki te konn ap meprize la parole de Dieu, ou menm ki te konn ap abandone la parole de Dieu, e m vin di w aswè a, pa janm fè sa ankò. Paske se bon dlo a li ye, paske se dlo k bay lavi an, se dlo k pase swaf lan, e se sèl dlo sa, amèn wi, ki ka pase swaf yon moun. E sa m renmen nan istwa, lòske nonm rich la di pè Abraram, yo p ap tande, amèn, yo p ap tande. Pè Abraram di, amèn wi, amèn, m renmen sa anpil. Pè Abraram di, amèn, dèske yo pa ka tande Moyiz, amèn, dèske yo pa ka tande pwofèt yo, amèn, dèske yo pa ka tande sèvitè Bondye yo, dèske òm de Dye Bondye voye yo, yo pa ka tande yo, dèske moun Bondye pran byen lwen yo, yo pa ka tande yo, dèske sèvant de Dye Dye itilize, yo pa ka tande yo. Ayayay, sa pi bèl non. Pè Abraram pral di nonm rich la, menm lòske, amèn wi, yo ta leve yon moun mouri sot nan simityè, yo ta voye l al anonse bon nouvèl, amèn wi, yo p ap tande. E m sòti pou m di w aswè a, ala mizerab ou ta mizerab, ala malere ou ta malere, pou yo ta leve yon mò, mezanmi, pou yo ta leve yon mò, amèn wi, pou yo ta leve yon mò, vin di w kòman bagay la ye, pou w pa tande, paske kè w gentan di, amèn, ou fè twòp.